rale. Si nou pè zen, rale kò nou. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Sak pase abone m yo? Nan video sa m pral pale de 2 atis. Atis sa yo se Rutshelle avèk Blondedy. Nou gen koze Blondedy avèk D-Perfect la ki pran yon lòt faz kounya. Paske moun sa yo ap bo e nou gen D-Perfect ki te ba Blondedy dwèt. M pral pote video sa pou nou e m pral moutre nou kijan fanatik yo te reyaji lè yo te wè koze sa yo. Aprè nou gen Rutshelle ki te kreye yon ti buzz avan pwogram Fouba a. M pral di nou kijan sa te pase e kijan bagay yo te ye. Paske te gen anpil moun k ap kritike Rutshelle pou rad la ke l te mete a. Bon, pa bliye kite yon gwo bout like anba videyo a epi pataje l sou Facebook pou plis moun ka jwenn bon enfòmasyon sou atis ayisyen yo. Si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abone w, klike sou ti bouton klòch la, klike sou all. Depi m lage yon videyo deyò, w ap resevwa yon notifikasyon pou avèti w ke m lage yon videyo. Bon, an nou kòmanse avèk koze Rutshelle la. Rutshelle avèk Ti Joe ki t ap jwe yè swa, e avan yo te jwe a, yo te kreye yon ti buzz, e buzz sa te byen mache, paske te gen anpil moun nan Fouba yè swa, men ban m esplike nou kijan bagay la te pase. Nou te gen Ti Joe ki te di Rutshelle pou li kite dèyè l lakay li paske li pral agase l, paske nou konnen Rutshelle deja, depi l mete yon bèl rad sou li, tout dèyè l parèt, e sa ka fè Ti Joe pa chante byen. Ebyen Rutshelle te di Ti Joe ke li pral pran yon abiman e abiman sa pral fè Ti Joe pèdi tout fanm li gen. Ebyen men abiman an, men kijan atis yo te abiye. M ap envite nou klike sou Delire Regis Podcast ki nan tit videyo a pou n al tande kijan moun yo t ap reyaji a abiman Rutshelle avèk Ti Joe. Antouka gen anpil koze, sèl sa pou w fè se jis klike sou Delire Regis Podcast ki parèt nan tit videyo a pou w al tande koze sa yo. Kounye a nou pase sou koze Blondedy a. Pou fèt D-Perfect la, te gen anpil moun ki te òganize yon fèt pou li. Men nan moun sa yo nou te gen Blondedy. Nan fèt sa te gen anpil bagay ki te pase, men m pral pale sou yon sèl bagay la. Se bo ke D-Perfect te bay Blondedy sou bouch la. Te gen anpil moun ki t ap fè kòmantè e mwen vin pote de twa kòmantè pou nou pase moun yo fache avèk Blondedy e yo fè Blondedy konprann sa. Ban m li kòmantè yo pou nou, pou nou ka wè nan ki eta bagay la ye. Gen yon moun ki te ekri, Si se ta vre machè ou bay kè plen, kote egzanp w ap bay tifi ou la? Lè w gen yon pitit fi ou pran yon jèn gason l ap plimen ni ou ni pitit ou a. Paske misye se yon timoun li ye devan. Sa moun sa di la a se si o ka ou sa ta verite. Te gen yon lòt moun ki te fè yon bèl kòmantè. Li te ekri, M ap jis imajine Rutshelle nan pozisyon sa. Yo ta sakrifye pi mal pase Jezi. Men nasyon sa pap janm chanje paske nou detwi moun pou anyen e nap fè sitirè pou yon lòt. Humm antouka sa son bèl kòmantè e bon pa bliye kite opinyon paw sou koze sa paske sa moun nan di la li gen yon rezon yon kote antouka nou konn sa pou nou fè deja. Bon kounye a nou pase sou ti videyo kote Blondedy avèk D-Perfect tap pran plezi yo e nou te gen D-Perfect ki te fè Blondedy yon dwèt. Banm ba nou gade videyo a. Bon, pa bliye kite opinyon pa nou sou koze sa yo, epi m ap envite nou pou nou klike sou ekriti Delire Regis Podcast la ki parèt nan tit videyo a, paske depi nou klike sou li, nou ka ale sou chanèl sa, e sou chanèl sa ou pral jwenn plis detay sou koze sa yo. Antouka, jan m te di nou an, Delire Regis la se nouvèl la m ba nou, e Delire Regis Podcast Mwen fè plis analiz sou koze yo. Sa di gen se kesyon ke mwen poze e mwen pa fè l mwen menm sèl. Mwen mete m ansanm avèk yon bèl ti dam pou nou ka pale sou koze yo paske fò nou gen yon avi feminin, yon avi maskilin sou koze yo. Sa vle di ou pa dwe rate bagay sa. Sa vle di klike sou Daily Regis Podcast la pou ale sou chanèl la e w ap wè yon videyo, premye videyo a. Klike sou li, w ap pran ti chèz ba w pou w chita, pou w ka tande tout sa nou di yo paske nou fè dè analiz. Epi kite opinyon pa w sou koze sa paske li vrèman enpòtan lè ke ou kite yon kòmantè anba videyo a. Antouka map di nou mèsi dèske nou gade videyo sa jiska lafen, pa bliye gen yon seri videyo ki parèt adwat oubyen agoch videyo sa, klike sou yo paske se yon seri videyo ki vrèman enteresan, wap jis klike sou yo pou w ka gade yo. Bye na wè nan lòt videyo.